Pi gwo mal Leta ayisyen fè pèp la jodi an, ki pèmèt nou nan eta sa jodi an, se koripsyon ansanm avèk move jesyon lajan Leta. Se feblès tou ki gen nan sistèm sekirite peyi an. And then nou kapab wè divizyon tou ki genyen paske tout moun wè lavi pèsonèl yo, yo pa wè lavi pèp lan. M panse nan tout peyi, tout moun k ap dirije, si yon moun jodi a ou pa gen kapasite pou dirije, ou pa kapab mennen pèp la, so nou dwe pran konsyans de eta nou pou nou di non nou pa kapab, but moun ki gen kapasite pou dirije, se yo menm ki pou dirije paske pèp ayisyen jodi a bezwen moun k ap panse pou yo, moun ki p ap jere afè pèsonèl yo, men moun k ap wè lavi tout popilasyon an. Nou bezwen moun konsa nan peyi a ki pou dirije. Sou lajan tout peyi, ki kote li ta dwe pase? Li ta dwe pase nan lekòl, li ta dwe pase nan lopital, bagay sa yo vrèman enpòtan nan peyi a, li ta dwe pase nan sekirite peyi a, and then li ta dwe pase nan wout tou, elektrisite. So, si lajan yon peyi, li pa kapab envesti nan bagay sa yo, di m kòman n ap fè peyi e kòman pèp lan li pral viv. So, lè lajan pèp lan, lajan Leta an jeneral, li pa kapab envesti nan jan de aktivite sa yo ki kapab pèmèt pèp lan li rete viv byen tankou moun, w ap wè pèp lan l ap toujou rete nan mizè. Se yon pati moun sèlman k ap toujou viv byen, men tout mas popilasyon an ap rete nan mizè. Paske moun k ap dirije nou yo, yo sèlman wè tèt nou. E jodi a nou menm lajenès, nou ap mande si yon moun ap dirije peyi a, ou pa gen kapasite, so fon chita bay moun ki gen kapasite. Paske nou menm nou vwayaje, nou ale nan pakèt lòt peyi, nou wè kòman peyi a fèt, kòman moun ap fonksyone tankou moun. M panse li lè li tan pou nou aprann viv tankou moun. Si yon moun w ap vwayaje, w ap viv byen avèk pitit ou, avèk madanm ou, fòk ou panse avèk mas pèp lan k ap mete lajan nan pòch ou. So ti machann yo, moun k ap peye taks anndan peyi a, ladwàn. So nou kenbe peyi a an otay, moun pa ka viv byen anndan peyi a. So nou vwayaje al nan tout peyi, nou ap viv tankou moun, pitit nou ap viv tankou moun, men tout mas pèp la ap rete nan soufrans. Jodi a nou di non, nou pa aksepte l konsa. Si yon moun ou pa kapab dirije, se pou depoze. So bay moun ki kapab dirije peyi a dirije, paske pèp ayisyen jodi a, nou bezwen viv tankou moun. Nou pa vle viv tankou esklav ankò, paske ansèt nou yo te batay trè di pou nou te gen libète, so nou pa vle kontinye viv tankou esklavaj ankò. Yo vann nou yon sistèm d'esklavajis kote y ap kraze memwa nou, kote yo mete zam nan men nou, n ap goumen ansanm avèk frè parèy nou. Si nou se sèl nasyon, nou pa bezwen lòt nasyon, lòt peyi pou nou fè gè. N ap goumen antre nou menm, n ap touye frè parèy nou. Kòman nou santi nou? M panse jodi a sa li dwe sispann, nou dwe viv tankou moun. So guys, m panse lajenès an jeneral, nou nan soufrans paske nou bezwen edikasyon anndan peyi a, nou bezwen wout anndan peyi a, nou bezwen sekirite, nou bezwen viv tankou moun. Tanpri guys, pataje videyo sa, pèmèt anpil moun tande l. M panse lajan leta peyi a yo sipoze.